wè bout di tinèl la. Doktè, èske premye malad la ki mouri pa kowonaviris o Kap Ayisyen li te pase la? Non, li pa t pase la, e sa m di w, sètadi ke m t ap pale talè, fò w fè 0 10, men o nivo de lopital, nou twouve kòmsi se yon gòl nou pran. Paske pou mwen, pou tout sa n ap fè depi yon mwa, nou ta sipoze pa t pran gòl sa. Èske w konprann? Men malerezman, fòk m di w, gon pakèt lòt malad ki pral asenptomatik, gon pakèt lòt malad ki pral parèt avèk lòt sentom ki pa sentom respiratwa fòseman. Pa egzanp, ou konprann nan literati, gen moun ki gen ACV, gen moun ki gen, pa egzanp, malad sa, si m ap pran istorisite l, li mouri nan yon sendwòm de OAP, œdème aigu du poumon. Donk li te ka pa parèt. Pale n, pale n, kòman malad la rive lopital la? E poukisa se apre lanmò l yo deklare l te fè kowonaviris? Bon, kon m di w, malad la, sikwi lopital lan pral enstale finalman, sikwi pou dekante l, e sou li n ap travay pou n deklare. Malad la pase, li pa pase nan ijans lan, li rive dirèkteman via la clinique TB ki ateri nan medsin entèn. Klinik TB a se? Klinik TB a li an aryè de la medsin entèn. Se klinik tibèkiloz. Tibèkiloz, dakò? Men pou yon rezon ou pou yon lòt, li ospitalize. Men sendwòm ke li te vin devlope yo, se bokou plis de sendwòm ki lye a yon ipètansyon, anplis de tit tou ke li te genyen, de sendwòm ki lye a yon pwoblèm kòmsi pilmonè, œdème aigu du poumon. Men, ministè an jeneral gon pwotokòl, menm an deyò de kovid, tout malad ki t ap sipoze touse, ki vini la, yo gon pwosedi pou yo fè prelèvman pou li. Donk, prelèvman sa yo te fè pou li an, yo te fè prelèvman pou ki ale nan pa rapò a pwotokòl klasik ministè lan, chak malad ki vini la, yo fè yon priz pou yo voye. Men menm priz sa yo fè an, se menm priz sa yo fè tou pou kovid. Lè nou vin gon sispisyon de kovid, lè yo voye espesimenn sa ale, nou tou mande pou yo tou teste kovid pou li. E sa esplike ke ka gon konfizyon ke moun yo pa t panse ke èske yo te fè yon kovid, men yo te fè yon espesimenn, e pa aprè l mouri yo konnen sa, li te gentan gon espesimenn ki te an kou byen avan ke l te mouri. Donk kounye a lè l fin mouri, lè l parèt li mouri, donk kèlkepa li vin konfime efektivman malad sa a ki te gon espesimenn ki te pou enfeksyon respiratwa egi, pou IRAS, li te tou fè tès kovid pou li, e se ke yo vin wè ke li pozitif. Doktè Dubé, kote moun ki te trete l, moun ki te akote yo, doktè, enfimyè, pratikman? Donk, otomatikman, sistèm nan mete an branl, donk tout depi yè, tout sistèm kòmsi de siveyans epidemyolojik lan an branl, kote ke nou n ap retrase tout moun ki te an kontak avèk li pou yo pran dè mezi kil fo. E lakay li tou, se pa o nivo de lopital, mentnan se o nivo depatmantal, menm travay sa ap fèt, dè kontak ap pran avèk paran yo. Kote l te ye? Èske se nan centre ville la oubyen lakay li? Ki kote lakay li te ye? Bon, m pa konnen kay li vrèman, men m konnen se yon moun, se yon notab de la vil, koni de la vil, donk ki pwobableman te, tout moun konnen se lavil la ke l te ye. Men, sa ka pou n konprann nan ka sa a. Sa vle di kwa? Sa vle di ke si yon moun pozitif, li vini ak yon sentòm sevè, ki tiye l byen vit, se ke gen lòt ka lavil la. Se sa moun yo konprann. Gen lòt ka lavil lan e fò yo pran tout mezi kil fo pou lòt ka lavil lan, menm si yo poko eksprime yo, fòk yo pran prevansyon, fòk yo pran tout kòmsi mezi baryè yo pou ke bagay sa pa eksploze nan Okap. Se pa.